Ankò yon fwa, se yon privilèj e yon gras espesyal ke Bondye akòde mwen menm patikilyèman pou m kapab pataje avèk ou pawòl li. E mwen te vle kwè ke kèlkeswa lè mwen menm oubyen nou menm nou ekspoze a pawòl Bondye, genyen opòtinite pou lavi n chanje. Pou chanjman fèt nan lavi nou. Pou transfòmasyon fèt nan lavi nou. Tande sa m di a, m di nou. M pa preche w, m preche nou. M anseye nou. E li enpòtan pou nou tout nou fèt atansyon nan sa n ap tande epi wè nan ki fason Lespri Bondye mande nou pou nou fè kèk chanjman nan fason ke nou ap viv. Nou ap fè yon etid nan 1 Pyè. E nou nan 1 Pyè, nou nan chapit 1. Nou nan premye chapit 1 Pyè. Jodi a se leson nimewo 8. E ki pral chita sou vèsè 22 jiska vèsè 25 ki se fen chapit la. Donk, se dezi kè nou, si se volonte Bondye, pou nou fini avèk premye chapit 1 Pyè jodi a. 1 Pyè, si w t ap swiv etid la avèk nou, chapit premye a, li genyen de gwo pati ladan l. Apre entwodiksyon an ki fèt nan vèsè premye e vèsè 2, apati de vèsè 3 jiska vèsè 12 la, apot la pran tan pou l ap eksplike moun li te voye lèt sa a ba yo a, ki sa sali a ye, ki enpòtans sali a, sa sa vle di sove. Li pran tan pou l eksplike yo sa. Epi, de vèsè 13 jiska vèsè 25, li pral ba yo responsabilite yo kòm moun ki sove. Si w te la avèk nou semèn pase, ou va sonje youn nan bagay m te di, se ke sali genyen benediksyon, men tou li genyen responsabilite. Sove, men gon responsabilite. Donk, Pyè eksplike kisa sali a ye, enpòtans sali a, epi kounye a, li pral, li eksplike, li te kòmanse depi semèn pase, si w te la avèk nou, li ap eksplike ki responsabilite moun ki sove a. Li fè de vèsè 13 la jiska vèsè 25 la, li bay kat egzòtasyon. Nou wè twa deja. Premye a, se nan vèsè 13 la, kote ke li ankouraje kretyen yo pou yo mete esperans yo sou gras Bondye a ki te vin jwenn yo, ki se Jezi Kris, lè Jezi Kris te desann. Esperans yo se an Jezi Kris. Esperans yo se nan arive Jezi Kris kòm le Mesi ki te vin rachte yo nan peche. Pi ba, l desann nan vèsè 15 la, epi l di yo, enben, piske nou sove, nou se pitit Bondye, Bondye vle pou ke, menm jan li menm li sen an, pou nou menm tou nou sen. Sonje nou te pale de tèm sa a, sijè sa a, ou sipoze sanble pitit papa w. Si w rele Bondye Papa, sa se nan vèsè 15 la, ou di mwens vèsè 17 la, si w rele Bondye Papa, fò w viv kòm pitit li. E kòm pitit li, ou genyen de responsabilite, ou pa ka viv nenpòt ki jan. Si vrèman ou se pitit Bondye. Donk, li pral bay katriyèm egzòtasyon an jodi a, nan vèsè 22 jiska vèsè 25 la. Li di, piske ou se pitit Bondye, piske ou rele Bondye Papa. Nan vèsè 22 a, li di, se pou nou renmen youn lòt tout bon, ak tout kè nou. Apot la sòti de yon relasyon vètikal ki se Bondye a nou, relasyon nou genyen avèk Bondye de ba anwo, epi de relasyon vètikal la, kounye a, li di dwe genyen, si vrèman gen yon relasyon vètikal, si gen yon kontak ant mwen menm e Bondye, kontak sa a, li fèt pou li otomatikman jenere yon relasyon orizontal. Si genyen relasyon vètikal la, dwe genyen relasyon orizontal la. E se sa k fè mwen bay tit pou mesaj jodi a konsa, yon kretyen pa ka pa renmen. Yon kretyen pa kapab pa renmen. Li pa nan nati li, li pa posib pou li pou l pa renmen. Men atansyon wi, m pa di moun k al legliz non. M pa di batis, pannkotis, advantis, temwen Jewova, katolik non. M pa di pastè, bishop, pwofèt, apot, tout lòt tit mesye sa yo bay tèt yo a non. M di yon kretyen, yon kretyen pa kapab pa renmen. E se sa apot la pral eseye montre de vèsè 22 a vèsè 25 la, l ap montre w obligasyon kretyen an pou l renmen. Nan vèsè 22 a, li di, piske ou te pirifye nanm ou, paske ou te obeyi a la verite. Ann fè yon ti kanpe la. Dabò, gen yon travay ki pou te fèt. Anvan nou te rankontre avèk Kris, lavi nou pa t pwòp. Vi nou pa t yon bagay ki te agreyab devan Bondye, li te sal. Men lè nou rankontre avèk Kris e nou aksepte verite sa a, e nou obeyi verite sa a ki di Jezi Kris, pa san l ki te koule, kapab sanktifye, pirifye nou de tout peche, nou aksepte sa kòm verite. Piske nou te fè sa, vèsè 22 a, apot la ap pale, li di, piske ou te fè sa, ou te aksepte Jezi Kris kòm Mèt ou e kòm Sovè w, li pirifye w, li sanktifye w. Kounye a, gen yon bagay ki merite fèt. Aksepte Jezi Kris, se pa sèlman li ba ou yon asirans kont lanfè, pou w pa al boule nan lanfè. Se menm jan avèk bò isit, nou gen kay nou, epi nou pran asirans dife sou li, pou si dife pase, pou nou pa pèdi. Se pa sa? Alò, gen moun ki aksepte Jezi Kris paske li pral anpeche yo boule nan lanfè. Ban m ouvri yon parantèz pou ou, e se m fè w konnen ke sa reyèl. Sa Labib di reyèl, genyen yon kote ki rele lanfè ki ap tann tout moun ki pa aksepte Jezi Kris kòm mèt ou e kòm sovè w. Si w aksepte Jezi Kris kòm mèt ou e pou sovè w, gen yon travay ki fèt nan ou. Lè w vin aksepte, ou obeyi a verite sa a. Èske w pral konprann tout, tout vrèman a 100%? Non. Èske gen yon moun sou latè ki konprann bagay sa yo a 100%? Non. Se sa fè nou rele l lafwa. Sa fè nou rele l lafwa. E se yon chwa. Se yon chwa. Se yon chwa. Piske ou te pirifye, ou te sanktifye, lè ou te aksepte Jezi Kris kòm mèt ou e sovè ou, gon travay ki merite fèt. Ann fè yon ti bak, nan Ansyen Testaman, pirifikasyon te fèt prèske pa deyò sèlman. Se lave men, m pa konn si w konn janm rankontre avèk yon jwif oubyen ou konnen kijan jwif boule. Si lakay yo, pa egzanp, manje e bagay ki gen lèt pa melanje avèk bagay ki gen vyann. E vèso yo kuit vyann, yo pa kuit lèt ladan. E anvan pou yo manje, yo gen pou yo lave men yo. E pa menm jan nou menm nou lave men nou an, non. Yo gen anpil bagay pou yo fè, pou yo lave, anpil seremoni pou yo lave men. M sonje yo te pase ap kouri dèyè Jezi Kris, yo di, men apa disip yo manje san yo pa lave men yo. Pa lave men, wi, lave men an, gon bagay ki bon ladan l, paske si m sot ap manyen yon bagay ki sal, m gen mikwòb nan men m, lave men m pou netwaye l. Men nan ki nivo lave men m pou al sanktifye nanm mwen? Jezi Kris te raple yo ke se pa sa ki ap antre anndan kò a k ap souye l, men se sa k ap sòti. Donk, nan Nouvo Testaman, pirifikasyon an, li plis fèt nan nivo moral. Li plis fèt nan nivo moral. E se plis yon netwayaj ki fèt pa anndan. Youn ke moun pa ka wè. Paske lè w vin nan nivo pou w aksepte Jezi Kris la, gon operasyon ke w te sibi san w pa rann ou kont. Ou vin gon lòt kè. Ou di, oh, mwen menm m pa janm fè operasyon nan kè non. Enben, paske w poko aksepte Jezi Kris. Kè w genyen an, se kè wòch la w genyen, youn ki di. Yon kè ki an marbre. Lè w vide dlo sou li, dlo a kouri. Men kè ou genyen lè w aksepte Jezi Kris la, se youn ki fèt de chè. Se menm jan avèk sa li di nan Ezekyèl chapit 36, vèsè 25 jiska vèsè 27. Li di, m ap ba ou yon lòt kè. M ap retire kè wòch ke w te genyen an. M ap ba ou yon kè vyann, yon kè ke pawòl mwen kapab penetre. Ki fè ke gon seri de bagay ki pral fè sans pou ou, ke w pral kapab konprann, paske w ouvè kè w pou kite pawòl la penetre, epi pou l fè travay la. Lè w obeyi a pawòl la, lè w tande pawòl la, e Bondye fè w gras pou w kapab obeyi l, ou gon lòt jan pou w viv. Paske verite a, ki se sa nou jwenn nan pawòl la, se li menm ki pral mete w nan nivo w sipoze ye a. Se pawòl la ki pral fè travay ki merite fèt nan lavi w la. Kouman sa fèt? Tankou m sot di l deja, se avèk pawòl Bondye. Se lè w tande pawòl Bondye, ou konprann li e ou obeyi l, ke travay sa a kapab fèt nan lavi w. Satan konnen pawòl Bondye. M pa konn si n te konn sa. Satan konnen pawòl Bondye. Sèl diferans ant mwen menm e ou menm e Satan, se ke li pa obeyi l. Li pa obeyi l. Men mwen menm avèk ou, piske nou obeyi l, donk, e nou kite pawòl la kapab fè travay ke li merite fèt. M fè yon ti tounen ankò, nou t ap pale de lè w aksepte Jezi Kris, ki travay li vin fè nan ou, ki vin mete w nan kondisyon pou w kapab renmen an. Ou konn sa k pase? Si w al gade nan Women chapit 5, vèsè 5, m t ap pale, m te di gon operasyon ki te fèt, ke Bondye te mete kè, te chanje kè w, ou te fè yon operasyon kè, li te chanje kè w, li ba w yon lòt kè. Oke? Se nan Ezekyèl. Men la a, li di yon lòt bagay toujou. Nan Women chapit 5, vèsè 5, li di w konn sa Bondye fè. Lè w aksepte Jezi Kris kòm Mèt ou e pou Sovè w, li mete Lespri l nan ou, Lespri l vin abite nan ou, epi Lespri l vide nan kè ou lanmou pa l la. Ki vin fè ke kounye a ou genyen nan ou lanmou Bondye. Si w se yon kretyen, ou genyen nan ou lanmou pa Bondye a. E sa, se sa k pral fè diferans ant ou menm e yon lòt moun ki pa gen Bondye nan lavi l. E sa k pral fè tout diferans la. Nou gade nan 1 Jan chapit 3, gade nan vèsè 14 la, li di, nou konnen ke nou pase de lanmò a lavi, paske nou renmen frè ak sè nou yo. Ouh, nou konprann sa l di la? Nou pase de lanmò a lavi, paske nou renmen frè ak sè nou yo. Pi ba, li di, kèlkeswa moun ki pa renmen frè l ak sè l yo, espirityèlman, yo mouri toujou. Se pa mwen ki di l non, se sa tèks la di wi. Espirityèlman, yo mouri toujou. Sa yo ki pa renmen frè yo avèk sè yo. M ap ba w kèk nan vèsè. M gen yon bokit vèsè la pou m pataje avèk ou. 1 Pyè chapit 3 vèsè 10, li di, pitit Bondye yo ak pitit Satan yo, li fasil pou konnen yo. Waw! Kèlkeswa moun ki ap fè, ki p ap fè sa ki dwat, yo pa pitit Bondye. Menm jan an tou, kèlkeswa moun ki pa renmen frè l ak sè l, li pa pitit Bondye. Li ka se youn ki anndan legliz tou. Li ka pastè. Li ka gen nenpòt gwo tit, men li pa pitit Bondye, paske tèks la di li pa renmen. 1 Jan 4 vèsè 20, sa klè. Si yon moun di, mwen renmen Bondye, men li pa renmen frè li ak sè li, li se yon mantò. Yon mantè. Tèks la di klè ke kouman ou pral di ke w renmen Bondye ke w pa wè, lè w pa renmen frè w ak sè w ke w wè? Ki moun w ap bay manti sa la? M ap desann pi ba toujou, m ap ba w tout vèsè yo. Jan, chapit 13, vèsè 35, Jezi Kris di, men ki jan w ap konnen moun ki se disip mwen yo. Yo renmen youn lòt. Sa yo ki disip mwen, moun sa yo, yo renmen youn lòt. Donk, lanmou n ap pale la a, se yon bagay ki trè enpòtan pou n konprann. Se pa lè w wè ti demwazèl la, ou wè l byen kanpe pou w di, Mademoiselle, ma chérie, je t'aime. Se pa sa n ap pale. Se pa sa n ap pale. Li antre pi fon ke sa. Mo renmen an, se yon mo ke nou itilize atò e atravè, e defwa, li pa menm gen plas li menm. Dayè, gen yon seri de bagay nou pa t sipoze mete renmen devan yo. M renmen chokola. M renmen mayi moulen. Renmen se yon gwo mo. E renmen Kris ap pale la, renmen Pyè ap pale la nan tèks la la, se yon bagay espesyal. Li di, piske ou jistifye, ou netwaye tèt ou, ou pirifye tèt ou, paske ou ta aksepte obeyi a pawòl la, se pou renmen youn lòt sensèman. Se pou renmen youn lòt tout bon. Pòl di nan Women chapitre 12 vèsè 9, se pou garanti ke lanmou li pa gen ipokrizi ladan l. Lanmou ke w genyen youn pou lòt la, se pa yon lanmou ipokrit. Se pa yon lanmou lè l kanpe devan w. Se pa yon lanmou lè l fè sa k bon pou ou. Pa sa? Nou gen anpil moun ke nou te konnen ki te nan lavi nou, ke nou di, ke nou te renmen. Ou konnen sa sa te vle di? Sa vle di, mwen renmen sa ou fè pou mwen. Nan moman ke sa chanje, m pa fè pou ou ankò, kounye a nan pwen pi move moun konsa. Moun nan fè 50 000 byen pou ou. Ou bat bravo pou li, ou chante louwanj li, ou sanlè bati yon estati pou adore, pou tèlman ou renmen moun nan pou sa l fè pou ou. Epi l annik fè w yon grenn bagay ke w pa renmen, se pi move moun ki te ka egziste. Ban nafa entèl ankò. E pa lanmou sa a non Labib ap pale a. Paske lanmou kretyen an pa ka konsa. Si w wè se jan de lanmou sa w genyen, se pa lanmou pa Kris la. Se menm vye lanmou anvan w te genyen an, anvan, e si Bondye te vide lanmou pa l nan kè w, ou pral renmen non pa avèk lanmou pa w la, men avèk lanmou Bondye met nan ou a. Se avèk lanmou sa w pral renmen moun. E sa tèks la di, li di se konsa pou nou renmen, san ipokrizi. M pa pral antre nan detay mo ipokrizi a, gen anpil definisyon, gen anpil istwa yo bay sou kote mo a sòti, men youn ladan yo ke m twouve ke m ka itilize, se menm tèm sa yo te itilize, pa egzanp, pou yon aktè. Yon aktè, li ap jwe yon wòl. Ok? Kung Fu. Bruce Lee. Yeah! Right? M pa konn, m pa konn. I don't know, m pa konn, m pa konn. Se yon wòl l ap jwe. Se pa li sa. Se pa pèsonn nan sa. Sa w wè a, se pa sa. Lanmou ipokrit la, sa w wè a, se pa sa. Tèks la di, sa yo ki pirifye, ki sanktifye yo, lanmou pa yo a, se lanmou ki sensè. Se yon lanmou sensè. Se pa yon lanmou ki mikse. Se pa menm jan avèk yon lèt yo mete dlo patat ladan l pou fè l plis. Lanmou sa a, lanmou pa kretyen an, sa l jwenn nan men Kris la, li pa mikse. Li pur. Li sot tou dwat nan fon kè. E yon kè ki gen Lespri Bondye ladan l, yon kè ki gen lanmou Bondye ladan l. Se kè sa wi n ap pale la. 1 Jan se referans pou bon jan lanmou sa a. 1 Jan chapit 3, pa egzanp, vèsè 18, apot la di, Jan di, timoun mwen yo, se pa pou nou renmen an pawòl sèlman, men tou an aksyon e an verite. E pa pawòl, se pa di m renmen w, men se fè l, se pwouve l, se montre l ke w renmen l. M pa pral rete twòp ladan li. Okòmansman sèvis la, nou te li 1 Korentyen chapit 13, vèsè, si nou pran nan vèsè 4 la, nan vèsè 8 la, li di w kèk bagay lanmou ye, epi li di w kèk bagay lanmou pa ye. Li di w, pa egzanp, ke lanmou pasyan. Lanmou pran pasyans ak moun. Lanmou se youn nan fwi Lespri yo. Se youn nan bagay ke nou pratike lè nou aksepte Jezi Kris, ke Lespri Bondye nan nou. Kounye a la, se youn nan fwi, se youn nan fason n ap montre ke nou genyen Lespri Bondye nan nou. Nou gen pasyans avèk moun, pa sa? Nou pran pasyans avèk moun, paske nou sonje ke Bondye pran pasyans avèk nou. Si Bondye ka pran pasyans avè m, m ka pran pasyans ak frè a, m ka pran pasyans ak sè a. Men l di tou, lanmou sa a, se pa yon lanmou k ap chèche pwòp enterè l. Sa trè enpòtan. Lanmou, bon jan lanmou an, p ap chèche pwòp enterè l nan yon relasyon. Anpil moun gen relasyon avèk yon moun, ou gen yon moun ki zanmi w, epi se kisa moun nan ka ba ou, kisa l ka fè pou ou, se sa ki enpòtan nan relasyon an. Men se pa lanmou pa Kris la n ap pale la, e pa konsa l fèt. Li di, pa egzanp, ke lanmou sa a, se yon lanmou ki pa kenbe moun nan kè. Woy! Lanmou sa a, li pa kenbe moun nan kè. Li pa toutan ap raple moun nan, ou sonje ou te fè m sesi, ou sonje ou te fè m sela lòt bò. Non. Li bliye. Gen anpil bagay moun fè w, apre yon peryòd de tan, si w kite Lespri Bondye travay nan lavi w vrèman, w ap bliye l. W ap bliye l. Lòt moun ap di, o, entèl, ou nan pale avèk tèl moun, ou pa sonje sa l te fè w? Ou di, sa l te fè m? Lè sa a, se pa jwe w ap jwe, non. Lespri Bondye travay nan ou tèl ke w vin rive nan yon nivo ke w lage moun nan. Epi kounye a w lib. E nou konn di sa toutan, e nou kenbe moun nan kè, nou pa vle padone moun, epi nou menm n ap soufri. Kou nou wè moun nan, se yon kout kouto nou pran nan kè nou, pa sa? Epi moun nan dèfwa ki pa menm konnen w pa vle wè l. Epi l ap taye banda, epi ou menm w ap mal dòmi, w ap fè tout mal, epi moun nan rilaks. Oubyen moun nan la, ou li fè w yon bagay ke l pa menm rann li kont ke l fè w. Olye pou w al kote l pou w di, mon frè oubyen ma sè, ou konnen w fè m tèl bagay oubyen w di m tèl bagay ki pa fè m plezi, ou pa fè sa. Ou pito kenbe l nan kè. Oubyen, sa k pi mal la, dèfwa se pa ou l fè non. Se di yo di w li fè w. A, monchè, m pa konnen, men si m te ou, wè entèl, m ta kenbe distans mwen avè l wi. Ou di, oh, ok, poukisa? A, pa mete m nan zen non, koute. Depi yon moun di w yon bagay, lè anvan menm li fin di l, li di w pa mete m nan zen, moun nan se yon zenyè. Se pou gen ase de kouraj pou di, pa di m. M fè sa isit la, wi. Ou di m yon bagay sou yon moun? Non, fè yon ti tann, fè yon ti tann. Alo, frè entèl? Koute non, m gen frè entèl avèk mwen la, m gen sè entèl avèk. Li di m ou fè tèl bagay, se vre? M fè yon byeneme sa yon lè. Ooh! Sa pa t pase byen pou li. M pa kache di w, m gen enpresyon moun nan te tranble. Li pa t atann se konsa m ta pral fè. Se pou m pa lonmen non w, pa di m. Si ou di m, ebyen, ben mèsi, mèsi dèske w di m sa, ou vrèman renmen m, kounye a la, ban m al rezoud sa avèk moun nan. E lè m rele l, m ap di, entèl di m. Nou wè kijan n t ap koupe zen ak tripotay si n te fè l konsa? Men, sa k pase pwoblèm nan, se ke dèfwa, nou menm tou, nou renmen zen. Nou renmen tripotay. Ban m mache. Lanmou pa janm pa janm fayi. Se sa nou gen la. Lanmou andire tout sikonstans. Lanmou an rete jan l te ye a, malgre sikonstans yo, malgre sa moun nan te fè w, malgre sa moun nan te di w, ou pa gen fòs pou fè l pou kont ou non. Konprann byen sa n ap pale a la wi. Sa se lanmou pa Bondye a wi n ap pale a la. Se Lespri Bondye ki pral ba w fòs sa. Pou ke avèk imilite, lè w sonje nan ki kondisyon ou te ye e ou jiskaprezan ou ye, e pou w wè Bondye renmen w kanmenm, kounye a w di, poukisa m pa ka renmen entèl jan li ye a? Pi gwo pwoblèm mwen, pi gwo pwoblèm ou, se ke nou bezwen chanje moun. Nou bezwen moun nan pou l vin jan nou vle l ye a. Pou nou ka renmen l. Enben, lè sa a, se pa moun nan nou renmen, se tèt nou nou renmen. Sa se pa lanmou pa Kris la. Lanmou Kris la, li aksepte moun jan yo ye a. E si w wè gen bagay lakay li ki merite chanje, m toujou di sa, li petèt kontrè a sa w konn tande, pa priye pou Bondye chanje l. Priye pou Bondye chanje w pou aksepte l. Pa priye pou Bondye chanje moun nan. Paske w pa konn kijan l ap viv devan Bondye. Ou pa konn si l bay Bondye aksè a twòn kè l. Si l ap obeyi Bondye, ou pa konn sa. Donk, si se tann w ap tann pou Bondye chanje l, ou p ap janm renmen l. Poukisa w pa fè l pou kont ou poutan? Di, Senyè, ban m fòs pou m sipòte frè entèl. Ban m lanmou Lanmou pa w la, pou m ka konprann se entèl, pou m ka viv avèk li, pou ke atravè mwen, li kapab wè grandè w. M ap parye kòb avèk ou. Si w ka fè yon priyè konsa, epi kwè l, w ap rete, konsa w ap rete, w ap wè moun nan ap chanje, l ap transfòme devan w, epi w ap aksepte l plis, pi byen, pi plis, chak jou. Paske travay la fèt nan ou dabò. Ou p ap chèche fot lakay li. Men w ap wè pito kijan m ka ede l. Kijan mwen menm m kapab ede l. Donk, lanmou sa a n ap pale a, se yon lanmou ki koute. Koute, lanmou koute chè. M kite sa fon ti rete pou ou. Lanmou koute chè. Ou pa ka renmen san w pa bay. Ou pa ka renmen san w pa bay. Lanmou an dwe koute w. Bondye bay egzanp la. Tout moun la konn Jan 3:16, se sa? Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné, donné, nou kanpe la, nou pa pral twò lwen, twòp fransè. Bondye renmen, li manifeste renmen an pa bay. E l bay bagay ki pi enpòtan pou li, bagay ki pi presye pou li. Se pa menm jan nou menm lè n ap bay, pa egzanp, moun nan bezwen yon pantalon, li mande m yon pantalon, epi m al nan pakèt pantalon m genyen yo pou m chèche youn ke m pa renmen ankò. Oubyen youn ki gen yon ti twou ladan l. Oubyen youn ki twò kout pou mwen. Epi m di, a, m beni w avèk sa. Non, ou pa beni l avè l. Ou pa beni l avè l. Se pou ba l youn, lè w ba li, ou santi l. Lè w renmen, ou dwe santi lanmou an. Ou dwe santi l. Lanmou an fèt pou fò ase pou ke ou santi l. Koute, si m gen kèlke milyon dola an bank, m gen kèlke milyon de dola an bank, epi m fè yon moun kado 5 dola, èske m ka al gonfle lestomak mwen, di, o, bon, mwen menm, m se yon nèg ki donan? Kote w donan? Men si w gen 7 dola, epi w wè yon moun nan bezwen, yon bezwen ki vrèman presan, epi nan 7 la ou ba l 5, li koute w. Li koute w. Sa se bay, nan sans Bondye a. Ou bay yon bagay nan sans ke li koute w e l bon pou ou. E li bon pou ou e li bon pou moun nan. M pa konn si sa konn rive w, lè w fin fè yon bon jès, jan Bondye mande pou nou fè l la, ou santi yon bagay ki pase nan kè w. Ou gen yon ti bagay k ap pase nan kè w, yon ti bagay cho, yon ti santiman cho, ou santi ke ou te fè diferans nan lavi yon moun. Se lanmou sa a wi n ap pale a la. Se lanmou sa a n ap pale a la. Lanmou sa a dwe koute w. Si l pa koute w, li ka poko rive nan nivo ou pa fè le meyè ke w te sipoze fè. Apot Jan, l'apôtre de l'amour, si n al rete nan 1 Jan, n ap jwenn anpil egzanp, men youn ke anpil nan nou p ap renmen. 1 Jan chapitre 3 vèsè 16, li di, nou konnen lanmou konsa, ke nou bay lavi nou, ke, apa, Kris bay lavi l pou nou, nou menm tou, nou dwe bay lavi nou. Non, m ap make sure, m ap garanti ke se sa l di. M pa vle ba w move vèsè. Men jan m konprann anglè a, li di, menm jan Kris te bay lavi l pou mwen an, se pou m dakò pou m bay lavi m pou frè ak sè m yo tou. Woy! Se sa m te panse, wi. M panse lè m fin li vèsè sa a, nou tout t ap bat bravo, nou rele Béni soit l'Éternel. Otreman di, sa l ap di, li pa di pou al tiye tèt ou pou yon moun. Konprann byen tèks la. Kwake, kapab rive de sikonstans kote ke w kapab bay vi w pou yon moun. Lapè avè w? Woy! M antre lakay nou. Kapab rive gon sitiyasyon k poze, gon moun ki nan yon sitiyasyon danjere, li pa ka defann tèt li, e se ou menm Bondye mete nan moman sa a pou entèvni, menm si se vi pa w ou bay. Si vrèman w se yon kretyen, paske w ap di, Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Ou gen opòtinite pou w pratike sa w konn ap di a. E pa anba kabann ou pral kache. Ah, monchè, demele w. Ah, se mwen menm. Ah, mwen, m gen timoun mwen yo, fò m bezwen wè yo marye, m pa ka al mouri konsa, mwen. Kapab genyen de sitiyasyon kote ke vrèman ou di, ou konn sa k pase? Si se mwen ou vle tiye, ou mèt tiye m. Koute, onètman, onètman, se yon nèg serye, onèt. Yon malveyan vin lakay ou, li vin pran, vin sakaje kay ou, vin tiye pitit ou, tiye madanm ou. Ou fèt pou kanpe, ou di w konn sa k pase? W ap fè l wi, men w ap tiye m anvan. W ap tiye m anvan. Paske si ou pa dakò pou yo tiye w anvan, kouman ou pral viv? Ak ki konsyans ou pral viv pou wè ke ou pa t fè anyen pou defann yo? Menm lè sa pa vle di anyen. Li vle ti, tout fason, dèfwa l ap tiye w kanmenm. Se pa sa? Di dyab bonjou. Pa di l bonjou. E bon, di dyab, ou konn sa k pase? Kapab rive yon sitiyasyon kote ke ou wè w nan nesesite pou bay vi w pou moun. E moun ki kretyen ki ka fè sa. Èske ou konnen vi sou tè a se pa vi a sa? Ou konn sa e ou kwè sa. Men tou, men sa apot la ap pale la, lè w desann pi ba, li di, men koute, si yon moun grangou, li gen bezwen, epi ou pa ba l anyen, ki jan w renmen l nan la? Si w pa ka sakrifye yon plat manje pou li, kote w pral janm pa sakrifye lavi w? Si w pa ka sakrifye yon 20 dola pou li, kote w pral janm, ki lanmou sa w ap kapab montre l? Otreman di, sa l ap di la, se pou lanmou an fòmal, se pou w santi l. E se lè sa a vrèman ou jwenn benediksyon ki nan bay la. Benediksyon ou jwenn nan bay la, e pa ke Bondye pral ba w plis non. Men ou gen satisfaksyon sa a ke ou fè sa Bondye te mande w pou fè a, ki libere kè w. E Jezi Kris di, lanmou sa a m mande w pou fè a, pou pataje a, se menm jan avèk lanmou ke m te genyen pou ou a. Menm jan mwen menm mwen te renmen w lan, pou w renmen lòt yo konsa tou. Nou pa pral pran tan pou m antre nan detay ki jan Bondye te renmen w, ki jan Jezi Kris te renmen w. Men ou konnen ki jan Bondye renmen w. Ou konn ki sa l fè nan lavi w. Li di w nan menm jan an pou fè pou yon lòt menm bagay la. Vèsè 23. Epi l di l nan vèsè 23 a, li di, sa k fè w ap renmen konsa? Tande sa a wi. Sa k fè w ap renmen konsa, se paske ou ne de nouvo. Paske ansyen ou menm nan pa t ap kapab viv konsa. Se paske w te refèt nan imaj Bondye ki fè ke kounye a w kapab reflete Bondye nan atitid ou, nan konpòtman w. Ou kapab viv konsa paske ou te refèt. Ou te refèt nan imaj Bondye, nan jan Bondye te kreye nou anvan peche Adan e Èv. Anvan sa, kondisyon nou te pafè, nou te sen, pafè devan Bondye. Espirityèlman, nou te vivan. Avèk le peche, nou vin pèdi sa, kounye a, nou pèdi koneksyon an. Nou pèdi koneksyon an, nou pèdi sa n te ye a. Men lè n aksepte Kris, nou refèt. E si m vle konprann li, se kòmsi m vin jan Bondye te kreye m anvan le peche. Epi, sa kapab posib sèlman lè m an Jezi Kris. Menm lè m kontinye viv, menm mwen menm nan, Labib di nou ke lè Bondye ap gade m ki an Kris, li pa wè m ankò, li wè Kris. Sentete sa m genyen an, li se paske mwen anndan Kris. E lè Bondye ap gade m, li wè Kris, li wè pèfeksyon. Li wè pèfeksyon. Donk, lè m te né de nouvo, lè m refèt ankò, m ka renmen. Kretyen an kapab renmen. Kretyen an pa kapab pa renmen. Si vrèman li se youn ki refèt, li pa kapab pa renmen. Epi l di, ou te refèt, non pa avèk yon semans perisab, men avèk yon semans ki enperisab. Konbyen, m ap koupe l kout, men m vle pou konprann sa l ap pale la. Semans perisab la, se sa ki fèt lè yon fi jwenn a yon gason epi yo fè yon timoun. Nou la avè m? Ze a, se semans la. Se pa sa? Ze a, se semans la. Li vin pwodui timoun nan. Men, sa se yon semans ki perisab, paske w ap mouri kanmenm. W ap mouri kanmenm. Depi w fèt konsa, ou gen pou mouri. An prensip, kote w fèt la, ou kòmanse mouri. M swete m pa deranje teyoloji w lè m di sa. Kote w fèt la, ou kòmanse mouri. Li ka pran w yon jou, 100 an, 115 an. Men, w ap mouri kanmenm. Paske semans ki fè w la, se yon semans ki perisab. Men, lè Bondye refè w la, semans ke l itilize a, se pa semans perisab la, se semans ki pa perisab la, ki se Lespri Bondye, pawòl Bondye, de verite sa yo ki vin antre nan ou, ki vin ap fè transfòmasyon sa, ki vin fè w tounen yon lòt moun. E piske semans ki fè w vin refèt la, li espirityèl e l sot de Bondye, e Bondye li menm li etènèl, pwodui sa l fè a etènèl. Alò, l ap pran yon ti tan pou m akòde leson ak sa. Paske yo tèlman anseye vye levanjil k ap di w ke bon, ou pa konn ki lè w sove vrèman, ou konn pa janm konn ki lè w sove. Non, lè w sove, tèks sa di mwen ke mwen fèt de nouvo avèk yon semans ki p ap peri, ki se reflè Bondye m nan ki etènèl. Pa konsekan, mwen ap viv etènèlman. M mwen pi ba, ban m mache. Donk, piske se konsa w ye, w ap viv yon lòt jan. Grenn ki nan ou, semans ki nan ou a, ap pèmèt ke ou viv yon fason diferan. Ou panse diferan. Ou aji diferan. Paske se atravè pawòl la, nou nan vèsè 23 a toujou, li di konsa ke ou te ne de nouveau atravè pawòl vivan ki se pawòl Bondye, se sa ki ba w lavi. Se pawòl Bondye, wi, ki bay lavi. An? Se pawòl la, wi, ki bay lavi. Se lè w gen pawòl la, ou konprann pawòl la, ou obeyi pawòl la, ke w genyen lavi a. E se sa k fè, nou te di, m p ap ret sou sa, men nou te di ke yon moun ki genyen lavi sa a, li pa kapab kontinye peche. Ou la avè m? Yon kretyen, tande m byen, yon kretyen pa kapab, tankou nou konn di, ap nwaye nan peche. Li pa kapab. Sa pa vle di pye l p ap chape. Sa pa vle di l p ap fè yon tenten, men li pa ka ret ladan l. Ou konn sa k fè sa? Paske l gen semans pawòl Bondye a ki nan li k ap anpeche l fè sa. Pa pran pawòl mwen pou li. Gade 1 Jan chapit 3 vèsè 9. Li di okenn moun ki fèt de Dye oubyen ki ne de nouveau, li p ap kontinye ap peche, paske semans Bondye a rete nan li. Yo pa kapab kontinye ap peche, paske se pitit Bondye yo ye. Gen tèlman bagay m te ka di, m ap oblije mache. Lè w aksepte Jezi Kris kòm Mèt ou pou Sovè w, ou vin tounen yon pitit Bondye. E kòm pitit Bondye, ou sanktifye, ou pirifye, ou gen lanmou Bondye nan ou, ou dwe renmen. Ou pa kapab pa renmen. Foure je w nan 1 Jan chapit 5 vèsè premye. Li di, kèlkeswa moun ki kwè ke Jezi Kris, ke Jezi Kris, ke Jezi se Kris la, li vin tounen kisa? Pitit Bondye. Tande sa, tande dezyèm pati a. E kèlkeswa moun ki renmen Papa a, l ap renmen pitit li yo tou. Nou konprann vèsè sa? Kèlkeswa moun ki kwè ke Jezi se li menm ki Kris la, yo vin tounen pitit Bondye. E m kwè se Jan premye vèsè 12, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle, ki vle di la parole, a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Ou se pitit Bondye paske w aksepte Jezi Kris. Tèks sa di w, moun sa yo, yo se pitit Bondye yo paske yo aksepte Jezi Kris. E yo di, moun ki se pitit Bondye yo, yo renmen pitit Bondye yo. Si m se yon pitit Bondye, mwen dwe renmen pitit Bondye. Menm nan reyalite nòmal nou, nou konn sa. San pi fò pase dlo. Pa konn di sa? An? Sa se frè m wi. Se bon frè m wi. Bon, menm manman, menm papa wi. Enben, se menm reyalite a wi. Fòtil byen kote ka kanpe lè w ap pale de yon kretyen pou di sa se sè m wi. Menm papa wi. Nou gen menm papa wi. Se Bondye k papa m wi. Se Bondye k papa l tou wi. Ou pa ka fè l nenpòt ki bagay non. M pare pou m defann li wi. Bon, kouman fè se ou menm k ap pale m mal? Kouman fè se ou menm ki nan fanmi Kris la ki ap vann mwen ba yon lòt moun ki pa menm anndan legliz menm? W al nan travay la, gen yon moun, moun nan pa konn anyen nan legliz. Olye pou w ta ap viv yon fason pou moun nan wè nesesite pou l aksepte Jezi Kris kòm Mèt li e pou Sovè li, se ou menm k ap kritike pastè w la, k ap pale madan pastè w la mal. Fi sa konprann se yon pakèt bagay li ye. Li toujou ap vin ponpe kò l sou moun. M pa vle wè l. Epi se ou menm ki se premye moun k ap parèt nan nenpòt jèn bagay sa yo. Alelouya! Alelouya! Se son kwen sal ou met kò w. Bagay sa yo enpòtan pou nou konprann yo. Pitit Bondye renmen pitit Bondye. E youn pare pou defann lòt, youn pare pou sipòte lòt. Renmen pa fasil. Kè m fè m mal pou sè Estèlin ki oblije renmen m. M gen move jan. Sa pa bon? M gen move mannyè. Men li pa gen lechwa. Li pa gen lechwa, fò l renmen m. Fò l renmen m. Donk li reziye li, pa sa ma sè. Li reziye li, li renmen m. Wi, ou konprann? Renmen mwen. Men koute, se pa ta sipoze madanm ou, mari w e pitit ou sèlman. Se tout moun ki se pitit Bondye. Patikilyèman si w konnen l. Nou gen yon bagay ki ap ravaje nou. Si m pa nan menm legliz avè w, m pa annafè avè w. Se pou m nan menm legliz avè ou, pou m se yon zafè pou ou. Si m pa nan menm legliz avèk ou, m pa annafè avèk ou. M pa nan fanmi Kris la? Koute, si w jwenn yon moun k ap pale w mal de yon frè, de yon sè ki nan yon lòt legliz, ou gen yon responsabilite pou kouri dèyè l. Ou di, ma sè, ou pa ka fè sa non. Mon frè, ou pa ka fè sa non. Wi, m ka konprann moun nan ka gen defo l, se vre, men nou tout gen defo nou. Nou tout gen defo nou. Poukisa nou pa priye pou li pito? Poukisa nou pa priye pou li? Pou nou kapab ede l a sot nan kondisyon l ye a. E m pral fini, vèsè 24, vèsè 25. Li di, Semans ki enperisab sa a, se semans espirityèl sa a. Li di yon tèks, li di yon bagay nan tèks la ke anpil moun pa konprann oubyen yo pa fè atansyon avè l. Se nan vèsè 24 e vèsè 25 la, li di, tout chè menm jan avèk zèb, tout glwa li menm jan avèk yon flè ki nan yon zèb. Gras la, gras. Zèb la ka rete epi li fennen, epi flè a sot tonbe. Otreman di, nou, se nou sa. Nou menm jan avèk yon zèb. Nou ka parèt lè maten, nou byen fre. Lè nou fèk fèt, nou byen fre. Lè nou jèn, nou byen fre. Aprè yon peryòd de tan, oubyen ou pa menm bezwen rive granmoun menm, ou gen dwa byen jèn, epi gen yon maladi ki sot tonbe sou ou, w ap fennen. Epi l ap pale de flè zèb la, ki se sa nou reyalize yo nan lavi nou yo. Etidye, marye, gen kay, gen machin, tout sa yo se flè nan zèb la. Men sa yo, y ap annik rete konsa, yo sot tonbe. Yo p ap rete pou lontan. Yo p ap rete pou lontan. Menm jan nou menm, nou p ap rete pou lontan. Epi, li di pi ba, men pawòl Bondye ap rete etènèlman. Epi, pou l fini, nan vèsè 25 la, li di, se bòn nouvèl sa a ke w te aprann. Se bòn nouvèl sa a ke w te aprann. Se li ke w te obeyi, ki pèmèt ke ou te ka sanktifye, ne de nouvo, vin yon lòt moun. E se fò de sa, se avèk sa, piske se reyalite pa w sa, ou pa kapab pa renmen. Ou gon obligasyon pou w renmen. Si ou se yon kretyen, ou pa ka pa renmen, paske li nan san w. Pè e gras Bondye rete avèk ou.